Konn chante pa vle di sa. Donk mwen panse ke moun k ap di ke Anie Alerte pa ka fè kòmantè sa paske swadizan ke l pa afiche, li pa a lafich menm jan a medam yo, m pa kwè sa. E ann pran le ka, bon, mwen menm nan bagay lan moun ki pi vekse se Esther paske, e fò m di, e m panse ke menm si yon moun ta di yon bagay mal de ou, ke sa pa fè w plezi, e wi, se, m ta, m panse se tire. Tire sou sa moun nan di a. Gade kote pozitif, gade kote negatif de sa moun nan di an. Se pa sèlman fache, estomake, epi pou w gentan antre, bon, mwen menm pou ma part, m pa tande non Esther, non Anie Alerte nan bagay kanal. Donk, gentan ap tire de bagay kanal, si w bezwen pale, pale a manman w, etc. Dabò, depi w se yon pèsonalite piblik, tout moun ka nonmen non w, tout moun ka pale ok donk e m panse ke e se pa se pou mwen menm se pat la meyè fason de reponn Esther donk e se sur de depi w son pèsonalite piblik yo ka di nenpòte kwa sou ou yo ka menm si ke li pa nòmal pou yo di nenpòte kwa sou ou men pa kont ou son pèsonalite piblik e moun ka nonmen non w. Ou konprann? Donk, m panse ke sa k fwasan an, se paske Annie di, bon, Esther, li pi konn chante ke Esther. E anpil moun, si nou pa bay tèt nou manti, ou konprann sa m vle di w lan. Donk, Annie, wi, tenb vokal Annie pi bèl ke Esther. E pou mwen menm, wi, Annie pi konn chante ke Esther vrèman. Men pa kont, Esther ou pa oblije, m panse, fache, ce genre de choses, antre nan de bagay ki pa t oblije antre, ou konprann sa m vle di w lan. Donk, m panse ke wi, ou ka deranje pa rapò a yon bagay ke yon lòt atis parèy ou di de ou, men ann rete l nan domèn mizikal, paske se de mizik Annie t ap pale. Annie pa t antre nan lòt bagay, li t ap pale de mizik, e mizik pa l ke ou pa ka chante malerezman, ke Esther pa ka chante malerezman. Donk, an nou, m panse ke ou ka al gade live ou yo, epi, al gade live ou yo, travay sou tèt ou. Donk, lè yon moun fè yon bagay, ou di yon bagay negatif de ou, de biznis ou, de sa w ap fè, pa kouri pran l nan fason kòmsi swa se kraze moun nan bezwen kraze karyè w, oubyen se kòmsi pou fache de sa negatif la. Se pwize de negativite a ke yo di an, epi pou al gade vrèman, èske gon part de vérité nan sa moun nan di an, èske vrèman vwala, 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 donk, egzakteman tou sa yo. Donk, m panse ke, medam, mizik, nou pa anpil dabò k ap fè mizik, e m panse ke Annie gen pwojè l ki pral soti ki se Zile. Annie fè deklarasyon sa yo tou on fason m panse ke pou li ka bay yon, m ta di, pou li ka paske li konnen pawòl anpil, se sa k ap fè l rete, e m ta di avèk pwojè l la k pral soti an, se sa ki ka omwen fè yo fokis, yo voye yon pwojè, yon fokis sou li. Donk, se youn nan rezon ke m panse ke ki fè ke li pa di anyen de mal, anyen de grav, li jis bay, e mwen menm, Onètman, mwen pa wè l voye monte, ok. Li bay pati pozitif, li bay aspè negatif, e sa l panse, e li di w ke li respekte, li wè l, ou wè l ke l respekte karyè medam yo, paske li di Rutshelle gen pi gwo karyè pase l lontan, li di ke Bedjine, si Bedjine al pran kou chan, Bedjine ap pi, pi, pi konn chante pase l lontan. Donk, se te pa mechan. Donk, sa l di yo, se pa t pou fè mechanste, m panse ke li jis nan sa l ap di yo. Donk, medam, nou pa anpil, donk se youn sipòte lòt, an nou avanse, menm lè yon lòt di yon bagay ke, ki pa fè w plezi, an nou kite l nan aspè mizikal, nan pati biznis lan, ann pa al nan bagay pèsonèl, eksetera, ce genre de choses. Donk, m panse ke si yon atis parèy ou di ke men lakin ou genyen, li twouve ke ou pa chante tèl chante byen, ou pa sesi, ou pa sela, donk se al gade videyo epi al travay pou tèt, sou tèt ou, pou w ka fè mye, tout sa se pour le bien de la musique haïtienne. Se la m ap rete avèk nou, n ap pran randevou pou yon lòt ti kozri, paske depi gen aktyalite, depi gen pawòl anpil, Varda Love ap la pou l pote ba ou sa l panse. Donk, bye!